Salut et bienvenue nan nouvèl videyo sa. Nan videyo sa, mwen pral montre w kijan pou kapab fè yon videyo tankou sa. Videyo sa w sot gade la, petèt ou ka di ou pa wè anyen ki enteresan ladan. Men ban m di w ke videyo sa li gen yon efè ki trè enpòtan ladan ke ou menm antanke montè ke ou dwe konn fè. Ok, li obligasyon, depi w se yon montè de videyo ou dwe ka fè efè sa. Yo rele efè sa a edit to the beat. Sa vle di travay videyo a sou beat mizik la oubyen edite videyo a pou l ale nan ritm ke mizik la li menm li ye a. Pou w kapab fè sa, nan Filmora, jis mwen pral anseye w trè fasil, yon metòd ki trè fasil pou w kapab fè sa nòmalman. Premyèman, kisa n ap fè? N ap jis enpòte klip n ap bezwen yo avèk videyo, avèk mizik ke nou menm nou pral travay videyo a sou li. M ap jis klike la pou m kapab enpòte mizik mwen an. La, mizik mwen deja, li menm li deja enpòte sou pwogram Filmora. La, imedyatman mwen genyen mizik mwen an sou pwogram nan, kisa m ap fè? Anvan mwen kòmanse travay videyo m nan, m ap jis klike sou mizik la, anvan menm mwen rale. Ok, sa a se mizik la. Avan menm mwen rale mizik la, mwen mete l sou timeline nan. Kisa m ap fè? M ap jis bay klik dwa sou li, ok, klik dwa. E mwen prale kote ki di Detección de ritmo. Opsyon sa, kisa l pral fè? Li pral detekte chak kote mizik la gon pati ki fè boum ladan l, ok? Chak kote ritm lan, m tande, li gon boum, l ap mete yon marcador, ok? L ap mete yon ti sin ki pou kapab, ki pral detekte nòmalman beat la ki sou mizik la, ok? La m ap klike sou li, Detección de ritmo, la w ap wè l ap mache nòmalman. Ok, jan w ap wè la, w ap wè l ap mache. Ok, la imedyatman l fini nòmalman, w ap wè la, li tan fini e detekte ritm mizik la. Ok, si m ta play pou wè. Si m ta pran mizik la, mwen pran, mwen mete sou timeline nan. La w ap wè li vini avèk yon pakèt ti marcador wouj. Ok, tout sa w ap gade la, se beat mizik la nòmalman li detekte. Si m ta play pou wè, w ap wè. Sa vle di, sa a li ba w pou kapab nòmalman travay mizik la, ok. Chak kote ou wè ki gen ti sin, ti bagay wouj sa yo, ok, ti pwen wouj sa yo, jis, w ap jis mete yon videyo nan chak. Mwen pral montre w byen pou kapab pi byen konprann. Men, la, Filmora li menm li pa tèlman detekte beat la byen. Ok, kisa n ap fè pou nou ka jis jwenn li jan nou bezwen nan? N ap jis bay dou klik sou mizik la, la, epi nou prale kote ki di opciones de ritmo. Nou klike sou li. La, w ap wè li seleksyone kote ki di ti kazye sa ki make marcar solamente los ritmos destacados. Ok? La, m ap jis dekwoche l, ok? M ap dekwoche l epi m klike ok. Epi li di m, m ap klike ok ankò. La, nòmalman, lè m pran mizik la, mwen rale l mete l sou timeline nan ankò, w ap wè, l ap jis ban m plis opsyon nòmalman pou mwen kapab travay videyo m nan. Ok, pou mwen kapab travay videyo a sou ritm beat la. Ok, sa vle di sou ritm mizik la. Jis kisa m pral fè la, mwen pral chèche kèk videyo pou m ka ajoute pou kapab wè. Ok, ann di ke, ok, ann di ke sa yo se kèk videyo ke mwen vle ajoute la. Kisa m ap fè? M ap jis pran youn nan videyo sa yo, m ap rale sa, mwen mete l nan kòmansman. Ok, men kote ti pwen wouj la, li menm li ye a, m rale videyo, m ap kite, wè, mwen rale videyo a, mwen kite l nan premye ti pwen wouj la. E m ap pran lòt videyo m nan, mwen rale lòt videyo a, mwen mete l nòmalman sou timeline nan, e mwen pran videyo a, mwen kite l kote, mwen koupe l kote w wè ti pwen sa ye a. Konsa m ap fè l nèt pou chak, wè. Mwen pran sa, mwen kole l la, epi mwen pran, m ap kite l. Ok, m ap kite l nòmalman sou ti pwen sa. E mwen pran lòt videyo ke m ap mete a. M ap rale l. Wè. La, l ap telechaje. Epi m ap rale l, m ap mete l nòmalman sou, eskize m, m ap pran, m ap rale l, m ap mete l sou ti pwen ble sa. Ok, se konsa m ap fè l. Sou chak ti pwen yo, m ap rale yon videyo, m ap mete. Ann ta pran sa ankò pou nou wè. M M ap pran l la, m ap mete l la. Ok, se konsa nòmalman w ap fè l. Ok, la nòmalman mwen gentan fin fè dekoupaj mwen. Sa vle di, nan chak ti pwen ble avèk ti pwen wouj sa yo ki parèt sou timeline nan, nan mizik lan. Ok, mwen ajoute nòmalman yon videyo w ap wè. Imedyatman ti pwen sa fini, mwen yon lòt videyo, mwen yon lòt videyo. Se konsa nòmalman. Si n ap eseye gade videyo a pou n wè, ann gade pou n wè. La w ap wè, nòmalman, chak kote beat la fè boum, epi yon imaj chanje. Ok, ann gade pou n wè ankò. W ap wè? Boum. Boum. Ok, w ap wè imaj la chanje. Sa yo rele l edit to the beat. Sa vle di, travay videyo a sou ritm mizik lan. Ok, sa vle di, kòm yon montè, ou dwe konn fè sa. Si m ta vle la a tou, mwen ka jis fè l de fason manyèl. Ok, si m wè jan m bezwen l nan Filmora pa bon mwen konsa, ok, mwen ka jis fè l de fason manyèl. Mwen pral ajoute yon lòt mizik la a, ok, pou m ka fè l de fason manyèl, pou kapab wè. Ok, si toutfwa mwen ta vle fè l de fason manyèl, w ap wè la a, mizik sa ke m gen sou timeline nan. Ok, mizik sa ke mwen gen sou timeline nan, nòmalman, si m ta play pou wè. Ok. Chak kote l fè boom la, sèlman m ap swiv nan lin sa yo la, ok, nan vag sa yo, ok, yo rele sa yo vag, oubyen ondas an espanyòl, jis m ap swiv pou m wè kote mwen ka ajoute videyo. Pa egzanp, m ap wè la. Wè, kote lin sa kòmanse la, sa vle di la mwen gentan konnen ke se yon bagay ki fè boom ladan l ki fè l moute. Ann tande pou n wè. Wè, sa vle di la mwen ka ajoute nòmalman yon videyo, men l ap pran plis tan si w fè l manyèl, ok. Se sa k fè mwen konseye w nòmalman pou fè l e avèk metòd mwen sot montre w avan. Mwen ta pran yon videyo, mwen ka ajoute videyo sa la, mwen mete l la. Epi m ap tande pou m wè, kote l fè yon lòt boom ankò, m wè. Wè, nan espas sa ankò, w ap wè li fè yon vag la ankò, ok, m ap verifye sèlman nan vag ki gen nan odyo a la. Epi mwen pran l la, mwen kite ti, ok, lin wouj sa m ap kite l la. Epi kote m prale, m ap jis divize rès la, epi m siprime l. Epi m ap lage yon lòt videyo nòmalman. M ap pran videyo sa, mwen mete l. Non, ban m mete yon lòt pito. M ap pran videyo sa, m ap mete l. Epi m ap wè kote yon lòt boom fèt ankò. Ann tande pou n wè. Ok, la li fè yonn ankò. Ok, la li fè yonn. M ap jis pran nòmalman ti bagay wouj la, jis mwen kite l la. Ok, lin wouj sa mwen kite l la. Yo rele l kabesal, ok, an espanyòl. M ap pran kabesal la, mwen kite l la. Epi m ap jis divize videyo m. Ok. M ap jis siprime l la. Epi mwen ka ajoute nòmalman yon lòt videyo la. Ok, si m ta vle ajoute sa. Si m ta eseye play pou wè. Ok, ann play pou wè, w ap wè. Wè, chak kote l fè beng, beng, sa vle di, m ap travay videyo a nòmalman sou rit mizik la, pou l kapab plis fè sans, pou l kapab plis agreyab. Ok, lè sa a vin gen yon amonizasyon antre mizik la avèk videyo a ki fè videyo m nan vin parèt pi bèl, vin parèt pi enteresan toujou. Ok, ann gade pou nou ankò. Wè, mwen ka jis kontinye ajoute la toujou, paske m jis renmen sa. Ok. Ann gade pou nou wè. Ok, la m ap divize videyo sa. Epi m ap ajoute nòmalman yon lòt. Ok, la. Ok. Kounye a si n ap gade videyo a pou nou wè. Sa ou kapab travay videyo yo sou beat mizik la, ok. Mwen konseye w chak videyo w ap travay, gade pou wè jan, ki jan w ka aplike efè sa ladan. Paske l ap fè videyo w la parèt pi pwofesyonèl, l ap fè l parèt pi bèl. Pa bliye se te Angie Luma ki te pote yon bèl videyo pou ou jodi a. Like videyo a nòmalman, abòne w avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn bèl videyo. Epi si w vle kite yon kòmantè jis pou di m ki efè ou ta renmen pou mwen menm mwen moutre w. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw!